pati ou kite mennaj ou Ayiti, menm si w pa t kite moun veye l pou ou, se kòmsi ou pati epi ou pran tout moun yo nèt, ou di men veye mennaj mwen pou mwen. Men veye l pou mwen, veye l pou mwen. W ap jwenn nouvèl agoch, adwat. Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Bienvenue sou chanèl sa ou sou chanèl sa yo Haitian Creole. Bienvenue sou chanèl sa. Jodi an nou kontan pou nou tounen ansanm avèk ou avèk yon lòt videyo. Videyo ke ou t ap tann nan, ou konnen ou te mande m nan, ki se kòman mwen kapab jere yon relasyon long distans. Avan mwen kòmanse videyo, ou konnen se toujou yon plezi pou mwen remèsye chak grenn moun patikilye. Bienvenue ansanm avèk ou menm sou chanèl sa ki fèk abòne, nou di w mèsi ou lakay ou e mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan w ap gade videyo sa e mèsi ansanm avèk ou menm tou ki te abòne depi o kòmansman ki pa janm lage nou, nou di w mèsi, mèsi, mèsi. Ou menm k ap gade nou chak jou ki poko abòne, sa w ap tann pou w antre nan fanmi an? Kisa w ap tann pou w abòne ansanm avèk chanèl la? Abòne ansanm avèk chanèl la bebe m yo. M ap vrèman kontan. Mwen bezwen rive ansanm avèk 5000 abòne avan mwa janvye a fini. Nou ka fè l. Nou ka. Yes guys, 5 bagay ou bezwen pou ou jere yon relasyon long distans. San pli tade, an nou kòmanse avèk videyo. 5 bagay ou bezwen pou ou jere yon relasyon a distans. Avan tou m ap di nou, jan moun yo konn di an, tout relasyon long distans se relasyon long distans. Men tout relasyon a distans pa menm. M ap eksplike. An nou pran egzanp, mwen Ayiti, mennaj mwen li, ban m di Chili, oubyen li Etazini. Yes, mwen yon relasyon long distans. E an nou di, mwen rete pa egzanp, ban m pran egzanp lan Ayiti pou nou ka pi byen konprann li. Mwen rete Senmak, mennaj mwen li rete Pòtoprens. Monchè, an nou serye. Li pa. Mwen pral pale de relasyon long distans lan. Gen relasyon a distans, gen relasyon long distans. Èske nou dakò avè m? M espere ke nou konprann sa m di a. Mwen pral pale de relasyon long distans. Mwen p ap pale de relasyon a distans. Mwen vle pale de relasyon long distans. 5 bagay ou bezwen pou ou jere yon relasyon long distans. Premye bagay ou bezwen pou ou jere yon relasyon long distans ki se konfyans. Ou sipoze fè tèt ou konfyans dabò e apre sa ou pral fè patenè ou konfyans. Ke se pou fi, ke se pou gason. Fè tèt ou konfyans. Di men nan tèt mwen, mwen kwè nan tèt mwen, men sa m pa fè, men sa m pa fè, men sa m pa fè. E apre sa kounya ou pral kwè nan mennaj ou. Avan pou ou asire ou nan yon relasyon long distance fò make sure ke moun ou ansanm avèk li an se yon moun ou ase konnen. Se yon moun ou konnen ki ka tann ou vrèman vre. Paske li pa fasil lè ou konnen ou nan relasyon long distance w ap eseye kenbe epi pou lòt moun nan li menm l ap banbile, li pa dous se nou de k pou soufri. Sipoze genyen konfyans. E ou sipoze fè moun nan li menm, ou sipoze aji yon fason pou moun nan fè w konfyans. Se pa konsa moun nan ap annik rete pou li fè w konfyans. Aji yon fason pou moun nan fè w konfyans. Se jan ou ta fonksyone devan moun nan ki fè li pral fè w konfyans lè li nan yon relasyon long distans. Pa panse si ou te anba pye moun nan, li pa t fè w konfyans lè li pati, toudenkou li pral fè w konfyans. Li p ap janm fè w konfyans. Fè tèt ou konfyans, fè patenè ou konfyans, epi relasyon w ap mache. Dezyèm bagay ou bezwen pou ou jere yon relasyon long distans, ki se onètete. Lè mwen di onètete, ou sipoze onèt ansanm avèk tèt ou. Pa pran yon desizyon ou konnen ou menm ou p ap ka pran. Ok? Lè, si pa egzanp, ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, li gen yon obligasyon pou li deplase, pou li al viv yon lòt kote ki pa nan menm, swa nan menm teritwa ansanm avèk ou, li gen yon obligasyon pou li ale. Onèt ansanm avèk tèt ou. Di wi, èske mwen ap ka kenbe relasyon long distans sa? Mete moun nan alèz, bay moun nan repons. Pa kòmsi bay moun nan yon repons ki pou fè kè l kontan. Bay moun nan repons qu'il faut. Ok? Sa ou santi ou ka fè a, onèt ansanm avèk moun nan. Ou nan relasyon ansanm avèk yon moun, li gen pou li deplase pou li al viv trè trè lwen ou. Ou onèt ansanm avèk moun nan, ou di, bon, mwen p ap kapab, m p ap ba w manti cheri, mwen p ap ka viv nan relasyon long distans ansanm avèk nou. Epi moun sa a kounye a li pral konnen kijan li menm li pral jere sa ansanm avèk ou. Men, si w ap kapab ou onèt ansanm avèk tèt ou, la kounye a ou genyen efò pou w fè pou w kenbe pwomès sa. Kenbe pwomès ou se li menm ki pral fè w onèt ansanm avèk tèt ou. Onèt a moun nan di cheri, bon mwen menm, mwen gen pou m deplase. M pa garanti w ke, wi se vre mwen p ap kite w men m pa garanti w ke mwen p ap fè yon ti pa chat pandan m ale a. Onèt ansanm avèk tèt nou paske lè yon moun ap fè sakrifis lòt moun nan ap banbile, li pa dous ditou, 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 ditou. Twazyèm bagay ou bezwen pou ou jere yon relasyon long distans ki se plan. Nou sipoze genyen yon plan. Jere yon relasyon a distans, se pa kòmsi, ok, mwen pral pran li nan katriyèm nan. Ki se plan? Toujou genyen yon plan. Menm si nou pa viv menm kote, toujou mete yon plan an kou. Men tèl sa nou gen pou l fè. Bon, mwen pati, swa mwen pati, mwen pral, paske le pli souvan lè moun yo Ayiti, yo vin isit, yo tou vini pou yo rete. Oubyen, si w pati, ou gen tan, ou gen tan dane pou w fè deyò. Bon, men tan dane m ap fè deyò. Apre tan dane, men sa nou espere fè, men sa nou espere fè, men sa nou espere fè. Ou di mwens, si se yon kote ou vini pou w rete nèt, bon, men sa n ap, men sa nou konte fè, men sa nou konte fè, men sa nou konte fè, men sa nou konte fè. Nou mete plan nou an kou, nou toujou ap fè plan nou travay. Epi konsa, n ap jere relasyon nou. Katriyèm bagay ki ta sipoze an premyè plas ki pou jere yon relasyon se kominikasyon. Kominikasyon. Kominikasyon se kle an. Lè mwen di kominikasyon, ou pa pral kòmsi ou bezwen kenbe moun nan sou telefòn 24 sou 24. No. Se pa sa ki pral fè ou jere relasyon an. Se pa kenbe yon kontak 24 sou 24 pou n ap pale nan telefòn, bagay sa yo. No. Nou sipoze gen yon kominikasyon. Lè mwen di nou sipoze gen kominikasyon, kisa l ye? Fò ou fè an sòt ke ou pa, se pa deranje ou bezwen deranje moun nan. Ou konnen moun sa li menm, men a kilè li al travay, men a kilè li sot travay, men a kilè li nan brek, men a kilè li ap fè tèl bagay, men a kilè li ap fè tèl bagay. Ou konnen schedule moun sa. Ou pa nan fè jalouzi lè w rele moun nan. Lè w konn schedule moun nan, si pa egzanp ou konnen li gen pou li sot travay a 4 è, ou pa nan bezwen al rele l a 3 è si w pa jwenn li, la ou pral fè pil jalouzi, se la pil pwoblèm nan ye. Eseye konnen schedule moun nan, men a kilè moun nan ap disponib. Si sa ka ou ta rele l ou pa jwenn li, pou pa nan fè pil jalouzi, blogodo, blo, blogodo, blo, ou sot tande relasyon gaye nan men nou. Ou kominike ansanm avèk moun nan, bon, men kilè m lib, men kilè m lib, men kilè m lib, men kilè m lib, men kilè m lib. Ok? Gen yon pakèt moun ki panse jere yon relasyon long distans se plede chita la voye foto toutouni. Ou gen dwa nan yon relasyon a distans ansanm avèk moun nan, ou viv a moun nan, se kòmsi sa sèlman ki manke kò nou, nou pa ka kwaze kò a kò. Men jan nou fonksyone, se kòmsi nou t ap viv menm kote. Se kòmsi nou te menm kote. Lè ou te gen dwa viv nan yon relasyon ansanm avèk moun nan, ou pa t ka wè moun nan chak jou, se chak 4 jou, chak 3 jou, chak semèn, bagay sa yo, ou wè moun nan. Men lè moun nan ale byen lwen tou, li ka toujou parèt menm jan, men se sèlman nou pa kwaze kò a kò. Se pa plede voye foto toutouni ki pral fè relasyon long distans lan jere. Imajine w, ou voye yon foto toutouni bay moun nan. Lè moun sa li menm, pran le ka, mesye a li menm, se li menm ki deyò, fi a li menm li Ayiti, nou fè echanj foto. Lè moun sa vin wè foto sa yo, mwen menm bagay ki rele lanmou nan telefòn nan, m pa kwè ladan l. M pa kwè ladan l. Lè moun sa vin wè foto a, li gen yon sansasyon ki leve sou li, waw, kisa w voye l al fè avèk, kisa w voye l al fè? Mwen menm, mwen pa konseye yon moun ki nan yon relasyon long distans pou l plede ap echanje foto toutouni, echanje foto toutouni, pou sou pretèks ke pou l satisfè l. Mwen pa wè se sa. M pa wè li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Ou jis gen, ou fè moun nan konfyans, ou onèt ansanm avèk tèt ou, ou gen plan ou, e ou gen planifikasyon ou ansanm avèk moun nan. Senkyèm bagay ou bezwen pou ou jere yon relasyon long distans, ki se fè yon fason pou ou jere sa ki rele dout la. Dout lan timoun, yon sèl kou, dout lan ka kraze tout bagay. Imedyatman w ap doute, w ap di, èske jan m ap kenbe a la, mennaj mwen ap kenbe tou? Èske pandan m pa la li p ap fè tèl bagay? Èske pandan m pa la li p ap fè tèl bagay? Depi w plede ap doute, depi w plede ap doute, relasyon an p ap dire. Men ou menm tou, sitou pou medam yo, lè de bò. Si pa egzanp ou gen yon bagay ou pa t konn fè lè moun nan te la, lè ou pa viv menm kote a moun nan, ou pa oblije fè l. La ou pral fè moun nan kòmanse doute de ou. Ou pral di, èske ti Janèt sensè ansanm avè m? Èske ti Janèt pa tèl bagay? Èske ti Janèt pa tèl bagay? Pa mete moun nan nan yon pozisyon pou l ap plede doute de ou. E pou gason an tou, pa mete w nan yon pozisyon pou fi an li menm, li ap plede doute de ou. Paske dout se yon bagay ki ka kraze relasyon an on moman. Sispann doute. Se pou mete nan tèt ou, ok, mwen konnen ki moun mwen te gen, mwen konnen ki mennaj mwen te genyen, mwen konnen men tèl bagay li ka fè, mwen konnen men tèl bagay li pa ka fè. Ou pa gen rezon pou ap doute, ok? On lòt bagay ankò pou nou jere. Timoun, fò nou konnen ke, sitou lè ou, kòmsi ou pati, ou kite patnè ou an Ayiti. Ou kite patnè ou an Ayiti, toujou met sa nan tèt ou. Depi ou pati, ou kite mennaj ou Ayiti, menm si ou pa t kite moun veye l pou ou, se kòmsi ou pati epi ou pran tout moun yo nèt, ou di men veye mennaj mwen pou mwen. Men veye l pou mwen, veye l pou mwen. W ap jwenn nouvèl agoch, adwat. Bon, sitou si w pati ou kite yon fi Ayiti. Si w pati ou kite yon fi Ayiti menm, wouch. Nouvèl w ap jwenn sou li, gade, y ap di w fi sa pran papa l, li pran kouzen l, li pran frè l, li pran tonton l, li pran neve. Li pran tout moun nèt. W ap jwenn, se lè sa kounye a ou pral jwenn tripotay sou madanm ou. Si w pa met tèt ou an plas, epi w ap doute de sa moun ap di w, no. Si w pa met tèt ou an plas, ou plis kwè nan sa moun ap di w ke sa mennaj ou ap di w la. Wi, lè w kite mennaj ou Ayiti pafwa li konn kòmsi ap mennen de vye bagay. Men ou menm, lè ou konnen ki jan de mennaj ou genyen, epi swiv, toujou swiv. Gen yon bagay ankò, lè ou pati, toujou fè sakrifis. Lanmou a distans mande sakrifis tou. Yon bagay mwen te sipoze ajoute. Lanmou a distans mande sakrifis. Ou sipoze sakrifye w. Lè ou pati, pa, si se pa yon, kòmsi yon enkonvenyan ou genyen, pa fè 10 an deyò pou pa al wè moun sa. Menm si se yon fwa pa ane, pase wè moun sa, pase wè l, l ap kontan. Si w fè sa yon fwa pa ane, moun nan p ap jwenn enterè pou li ap plede twonpe w. Moun nan p ap jwenn enterè pou kòmsi pou l te gentan rejte w pou l al pran lòt moun. No, fè sakrifis si se pa yon enkonvenyan ki gen. Si pa gen yon enkonvenyan, nou toulède nou ka fòse pran kè pou nou rete. Men si pa gen yon enkonvenyan, fè yon efò menm si se yon fwa pa ane, travèse al wè moun sa. Al wè l. Se pa lajan ki kenbe relasyon long distans. Se pa foto toutouni ki kenbe l. Se pa, kòman m ta ka di sa, se pa tankou ti bagay minim nou panse yo ki kenbe yon relasyon long distans. Relasyon long distans li baze sou tout bagay sa yo. Konfyans, onètete, planifikasyon, kominikasyon, tout bagay sa yo nèt. Ou sipoze kwè nan tèt ou, di, men ki jan de mennaj mwen genyen, men ki jan de mennaj mwen genyen, men sa m konnen l ka fè, men sa m konnen l pa ka fè. Paske se pandan ou pa la, lè sa yo pral fè w konnen ki jan de mennaj ou te genyen. Yo pral ba w tripotay isit, tripotay lòt bò. Ou menm si w pa met tèt ou an plas, w ap kite l pou granmesi. Sa fèt chak jou. Chak jou, chak jou, chak jou. Ata menm fanmi w, menm fanmi w pral bezwen bay tripotay sou ou. Kounye a, si w pa mete tèt ou an plas, w ap kite ti malere a. W ap kite ti malerèz la. Lè w wè w gen yon mennaj, ou pati kite l, tout moun te gentan wè l pa sanble w, pou y ap ba l tripotay sou ou. Mete 5 bagay sa yo an aplikasyon, si w gen yon relasyon a distans, w a ban m rezilta. Ban m rezilta. E si gen yon bagay mwen pa ajoute nan videyo a, w a ajoute l pou mwen, mwen pa deside fè videyo a long. Se te tout sa mwen te genyen pou m pote pou nou. Kontinye poze nou kesyon, n ap reponn nou. Pa bliye like, share, kòmante. Epi, 5000 abòne a nan men nou. M espere ke n ap kwaze nan yon lòt videyo, timoun. Bye, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye, tout moun.